Pouki, à mon humble avis, Lachin gen omwen yon ventèn a yon trantèn dane davans sou whatever lòt peyi kote ke moun ka achte pwodui. Peyi ki fokis sou manufacturing, jan Ameriken an di sa. M pral pale de sa nan ti videyo sa. An pasan, se premye fwa w tonbe sou ti videyo mwen yo, pa m se James, se nèg China a, mesye ret branche. Nèg China paske m se yon antreprenè k ap viv an Chin. Mesye ret branche paske mwen fon yon platfòm ki rele Ret Branche. Ale sou retbranche.com. Swiv Ret Branche sou rezo sosyo, Facebook, Twitter, YouTube, Instagram. E Ret Branche 509 sou TikTok. Nou sou TikTok tou. Revenons à nos moutons. Koze Lachin nan, se yon koze k ap fè aktyalite, sitou pou moun ki Etazini. Yo konnen ke koze Lachin nan se yon koze k ap fè aktyalite. Paske Etazini, yo vin avèk yon nouvèl politik, sa yo rele friendshoring. Friendshoring nan vle di ke m ap mete, m ap achte lakay zanmi m. Sa vle di ke moun k ap fabrike pwodui yo, m ta renmen se alye m ke yo ye. E nou konnen ke Etazini avèk Lachin, yo pa danse kole. Sitou dènye jou sa yo la. Donk, sa afekte yon pakèt bann konpayi chinwaz, de menm ke sa afekte tou yon pakèt bann konpayi amerikèn. E m panse ke sa bokou plis afekte konpayi amerikèn yo ke afekte konpayi chinwaz yo. Bon, de tout manyè, 2 gouvèneman yo deside fè lese frape a, yon gè komèsyal. Kounye a la, poukisa m vin sou sijè a, paske se yon sijè k ap fè aktyalite, men m ta renmen pale avè nou, m ap fè videyo sa an kreyòl, pou nou kapab konprann nou menm, antreprenè, oubyen nou menm ki aple pou n vin dè antreprenè, pou n kapab konprann anje ki genyen, e pou n kapab konprann ki kote nou menm pou nou fè envestisman nou, ki kote ke pou nou achte pwodui nou, pou nou fè komès. An deyò de Lachin, ki lòt kote yon moun ka achte nan moman an? Gen Lend, gen Vyetnam, gen Endonezi, genyen Tayland, gen Meksiko. Ya, Meksiko. M panse 3 pi gwo yo la, se Meksiko, End, Vyetnam. Kote sa yo la, gen pwodui. Men antan di m ap pale de pwodui un peu bas de gamme, ba, se pa bagay high technology. Si w ap pale de high technology, pwobableman w pral an Ewòp, e Lachin tou genyen, men se bokou plis Etazini, etsetera. So, e n ap pale pwodui de la vie courante, de la vie de tous les jours, ok? Pa egzanp, dènyèman, e m ale lan yon vil an Chin, vil sa a, yo fokis sou jwèt. M te ka di, m rele sa la cité des jouets. Se yon vil e ki fokis sou jwèt, majorite manifaktirè ki nan zòn nan, se jwèt y ap fè pou timoun. E selon estatistik yo, m kwè prè de 40 pousan jwèt ki sot nan mond lan, se la yo sòti. Donk, sa se yon chif ki enòm. Donk, nan domèn sa a, l ap difisil pou yon lòt peyi vin pran dominans ke Lachin gentan genyen nan domèn nan. E rezon ki fè mwen di nou ke Lachin gen yon longè davans nenpòt 20 a 30 lane a, si l pa plis, se paske Lachin gen yon ansanm de, nèg yo gen 50 lane depi y ap travay manufacturing. E tout le gouvèneman, sektè prive yo fokis sou sa. Bon, kounye a nèg yo ap chèche divèsifye yo. Men, tout dènyè, m te ka di 50 lane yo la, Lachin te fokis sou sa. Donk, enfrastrikti woutye e matyè premyè pou fè yon seri de machandiz. Lè w al nan yon zòn, pa egzanp, si zòn sa ap fè jwèt, ou wè tout yon ekosistèm pou ede a fè jwèt la, komès jwèt la. Pa egzanp, egzanp vil sa a m ap di nou an, li rele Shantou, kòmsi zòn nan, epi li rele Shanghai, vil la. Lè w ale, depi nan fabrikasyon rive nan vant, gen tout yon ekosistèm ki byen bati. Byen, byen, byen bati. San konte manpower, san konte lojistik, enfrastrikti ke le gouvèneman mete an plas. Bagay sa yo pa bagay ke w ka fè lan 1 an, lan 5 an, lan yon manda. Lan yon manda prezidansyèl, ou annik vini, ou di ou chwazi sa epi nan 5 an pou ateri. Non. Se bagay ki pran dè e dè manda e fò gon politik pou nèg ki vin avan w lan, nèg ki vin apre w lan, m ap pale la kòmsi pou lè chèf deta, nèg ki vin apre w lan fò l ta rantre lan menm lojik lan. Fò se etablishment lan menm ki pou ta rantre nan lojik lan epi kounye a la pou n vin ateri sa. L ap pran tan. E pandansetan Lachin li menm li p ap kanpe. L ap vanse. L ap vanse. Donk, nan moman la, yon antreprenè, konsèy mwen pou nou se ke pa mete tout zo nan yon sèl panye, pa egzanp, si w ap achte an Chin, pa rete fokis sou Lachin nan sèlman, kòmanse fè rechèch lòt kote kankou Lend, Vyetnam, Meksik, gade pou wè sa w ka jwenn kote sa yo. Men si nan moman an la, ou fè erè, w di konsa Lachin nan, m pa nan Lachin paske, pa egzanp, ann di ou se yon moun k ap viv Etazini epi w ap fè komès sou Etazini epi w di bon, m pa nan Lachin nan paske Ameriken pa nan Lachin eksetera, anfen gouvèneman ameriken pa nan Lachin donk m pa nan Lachin, epi w kanpe sèk sou Lachin, w ap wè tout gwo konpayi yo pa sa yo fè. Yo toujou kontinye ap achte an Chin, yo toujou menm kontinye ap envesti nan manufacturing an Chin, men yo kòmanse ap chif envestisman yo. Lontan kòmsi se Lachin ou t ap wè k ap jwenn majorite, m te ka di 90, 95 pousan kontra yo, men kounye a ou gen dwa wè yo kòmanse redui chif lan. Donk y ap redui dominans lan ofiraemezi, ofiraemezi, epi pwobableman m pa konnen 10, 15, 20, 25, 30 an, yo gen dwa di bon, m pa menm kwè y ap kite Lachin nan nèt, yo gen dwa di bon kounye a la yo redui a 20, 30 pousan oubyen yon tyè de bagay epi yo pran majorite lòt kote. Ok, men Lachin nan toujou gen dekselan dil, ou jwenn machandiz yo an volim e a tan. Paske lòt kote, sètèn fwa yo ka ba w machandiz, sètèn fwa pri an pa menm, pri an pi wo, laplipa di tan, pri an pi wo. Men menm lè yo ta ka ba w nan menm pri an, yo pa ka ba w volim ou bezwen. Sitou si w se yon moun kòmsi k ap fè volim. Yo pa ka ba w volim ou bezwen paske poko gen enfrastrikti pou kenbe volim sa. Yon grenn faktori pa ka kanpe pou l ap ba w, pa egzanp, dè e dè kontenè machandiz. Li difisil. Ok? Ou di mwens, e delè kòmsi pou pran machandiz lan nan manufacturing nan, pou pote nan pò, pou kontenè a rive jwenn ou, etc. Delè sa, malgre kote sa ta ka parèt pi pre w, sètèn fwa delè a e menm delè a. Machandiz ap sot nan Chin nan, kou an se menm, tan e menm, alò ke Lachin pi lwen. Ou wè sa m ap di w lan? Lachin pi lwen. Donk, e, antanke bon antreprenè, ou sipoze pa met tout zo nan yon sèl panye, w ap fè lòt analiz tou. M pa kont ou. Men, si w di w ap kanpe sèk sou Lachin, pèmèt mwen di w sa, se youn nan pi gwo erè ke w ap fè. E ou pral wè sa nan 5, 10, 15, 20 tan. W ap wè se pi gwo mistake ke ou te fè. Pandansetan, lòt moun menm ki, yo menm, y ap divèsifye yo a, men ki toujou kontinye ap pran machandiz nan Chin yo, moun sa yo menm, konpetitè sa yo ap bat ou. Y ap bat ou. Paske lòt kote yo, ke se Lend, ke se Vyetnam, yo poko pa rive. Yo vle, yo anime de bòn volonte, yo fè envestisman, yo gen de gouvèneman avèk de patenè etranje ki vrèman ap bouste yo. Ok? Donk, mwen kwè ke disi, pwobableman, bon, se minimòm, le gran minimòm, se ta 10 an. Yon bagay ki pral fèt ni nan 5, ni nan, li p ap pran mwens ke 10 an. E m plis wè 15, 20, 30 an. Alèz. Ok, paske enfrastrikti yo. Ok, nou gen dwa pa an Chin pou nou konprann sa m ap di nou an, m ap repete nou a plizyè repriz. Men mwen wè tout eko, se yon ekosistèm. Se tout yon ekosistèm, se pa annik ou vini la w jwenn yon manifaktirè, li ba w bon dil, eksetera. E pa sa sèlman. Ok, dayè manifaktirè a ba w bon dil lan, gen moun k ap pale de mendèv pa bon mache, mendèv an Chin kòmanse elve, wi, ce qui est vrai. Ok, paske chinwa kòmanse konprann, li gen ti kòb lan men l, li pa dakò menm vye djòb yo, eksetera, se yon fè nòmal. Ok, nou atann nou avèk sa. Men, malgre gen yon seri lòt kote kankou Vyetnam, kote ke mendèv la nètman pi bon mache, oubyen Lend kote mendèv la nètman pi bon mache e yo konpetan, ok, men gon pakèt bann lòt bagay ki rantre an ligne de compte tou. E Lachin gon bagay l ap fè la, ke, e kòman bagay sa rele ankò a? One Belt One Road, ok, e la route de la soie, ok, sa se yon, tout sa rantre nan lojik yon seri enfrastrikti andeyò de peyi a pou pèmèt ke Lachin bokou plis konpetitif ke yon pakèt bann lòt peyi. Donk, gade bagay yo, fè bagay yo tèt frèt. E, gen fwa, Lachin gen yon ekosistèm fwa, kote gen yon pakèt bann konpayi vin ekspoze pwodui, anpil nan lòt peyi, yo poko gen ekosistèm sa a. Menm pou ta dekouvri, pa egzanp, Lend, m ap tcheke Lend la resamman, menm kòmsi m ta di w, pa egzanp, lè w konn sit tankou Alibaba, ki pèmèt ou jwenn yon pakèt bann manifakti, san w pa menm bezwen deplase. Tandi ke si w vle fè deal avèk la Lend, pratikman ou oblije deplase. Ou Ou pa ka rete kòmsi a distans w ap fè deal avèk Lend, ou oblije deplase e li pa fasil pou jwenn manufacturer. Ki vin fè ke moun ki gen kontak manufacturer ki sou plas ki ka ba sa yo, donk ki vin fè ke yo menm, yo sanse gen yon monopòl nan men yo, sa vle di pri pou ta jwenn nan, ou pa ka jwenn pri pou ta jwenn nan vrèman, paske ba yo pa, yo opak. Wè sa m vle di w lan, yo opak. Donk, fò nou gade tout sa, epi m swete nou bòn chans nan biznis nou epi bon siksè. Se James NL Channel, gad lòt videyo ke m gen pou nou, mwen renmen nou anpil, epi ret branche.